Bonjour, bonswa tout moun. Byenveni ankò yon lòt fwa pou yon sipè videyo ki vrèman enteresan kote w ap ka chanje foto aplikasyon an, w ap modifye non an tou. Sa vle di w ap chanje nèt, ou ka met foto sou aplikasyon an, ou met non sou li pou moun ka sispann moute sou li. Mwen m twouve teknik sa vrèman enteresan koz moun yo p ap konn aplikasyon fiks. Pou moun ki fenk tonbe sou chanèl la, pa bliye abone, aktive ti klòch de notifikasyon konsa w p ap rate anyen. Mwen rekòmande tout moun rete nan dènye faz videyo a pou nou ka reyisi aktive fonksyon sa. N ap moute sou aplikasyon Play Store a. Apre sa, n ap ekri nan barre de recherche la Nova Launcher. Nova Launcher. Apre sa, n ap klike sou chercher. N ap wè aplikasyon an parèt, n ap klike sou installer. N gade nou wè l ap mache. Pandan aplikasyon an ap mache a, se yon aplikasyon w ap gen chans modifye non aplikasyon an avèk foto aplikasyon an pou moun sispann dechaje telefòn nou. Mwen m twouve l vrèman enteresan. Moun p ap konnen aplikasyon an vrèman. Lè aplikasyon an fin enstale, n ap klike sou ouvrir. N ap klike sou suivant pa anba. Suivant. Appliquer. Ok, n ap klike, n ap chache aplikasyon Nova Launcher. Nou pral chache aplikasyon Nova Launcher. Nou klike sou li. Lè n gade nou wè l ban nou l konsa. Apre sa, n ap klike sou aplikasyon. Apre sa, l ap ban nou modifye. Nou kapab chanje non an avèk foto aplikasyon an. Epi n ap ekri yon non ki nan gou nou, yon non nou sispèk ki p ap enpresyone moun nan, ki p ap bay moun nan anvi touche aplikasyon sa. Epi n ap chwazi yon foto. Epi m chwazi kenenpòt foto, paske se yon egzanp. Apre sa, m agrandi nan espas tèt moun nan. Apre sa, m klike sou OK pa anlè. Lè w gade w wè li pa mache, w ap klike sou bouton sa anba la. Epi l ap ba w Nova Launcher, w ap klike sou li, w ap klike sou toujours. W ap klike sou Chrome, w ap kite men w sou li. Apre sa, w ap peze ti bouton ekri a. Epi w ap ekri Ken. W ap ekri yon bagay ki nan sans ou. Mwen m ekri Ken. M ap chwazi yon foto, m ap desann nan foto. Men ni, m klike sou li. WhatsApp Business. Pou m chwazi foto m vle a. Epi m ap seleksyone nenpòt foto. Epi w ap bay size li, lajè a, gwosè tou. Ok. Ou vin seleksyone size li. Epi w ap klike sou OK. Lè w gade w ap wè l parèt nan plas Chrome nan la. Epi ou deplase l ou mete l pa anlè pou w ka wè non. Mèsi espesyalman chak grenn moun ki te rete nan dènye faz videyo a. Pa bliye abone, n ap pran yon lòt videyo.